Salut ti mesye, sa kap fèt, kòman nou ye? Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo jodi a, m vin ba nou 2 meyè fason ke nou ka pran nimewo telefòn nenpòt fanm ke nou rankontre, swa nan lari, nan machin oubyen lekòl nou, pe enpòt. Men nan videyo sa m vin ba nou 2 meyè fason ke pou nou pran nimewo nenpòt fanm ke nou fèk rankontre. Rete gade videyo a jiska lafen konsa pou pa rate menm youn nan detay yo. E ou menm tou ki renmen ide a, pa neglije bay videyo a yon like, paske sa se sèl mwayen ke ou ka toujou ankouraje nou e pwouve nou ke sa nap fè a li nan sans ou. Ok, ann ale ti mesye. E poko, ou menm ki nouvo sou chanèl sa, nou pral moutre w yon ti challenge kòman pou abòne avèk chanèl lan si w potko fè sa. Epi nou konn metòd lan deja, se sèlman desann nan kòmantè a epi ekri mèt solisyon an. Epi sa w tande a, Ann ale. Pa egzanp, si w ta kwaze yon fanm nan machin epi w bezwen pran nimewo l, men ou pa konn kisa pou w fè, paske ou wè l pou la premyè fwa, ou pa vle mal adrese l epi li menm pou l voye w anlè. Ebyen, itilize yon metòd konsa. Eskize m wi, ou ka ede m silvouplè? Mwen pral Dèlma, men m pa fin konnen l byen. Ou ka ban m yon ti enfòmasyon de Dèlma 3 silvouplè? Yow, lè w fin di l yon bagay konsa menn, se si ke l ap eksplike w egzakteman kote w prale a. M konnen gen anpil nan nou ki pral di bagay la menm jan m ekri l la. Sa depan de andwa ou twouve moun nan. Ok mesi, mwen menm m di Dèlma se paske m konnen li pi fasil pou mwen pou m ta rankontre avèk yon moun nan zòn sa yo. Men ou menm, selon de kote ou twouve moun nan, ou ka itilize pawòl sa. Ok, kounye a lè l fin ba ou enfòmasyon an egzat, di l yon bagay konsa. Waw! Ou ansenye vrèman byen. Jis pou m moutre w ke m s on elèv ki pa kreten, ban m nimewo w la, jis pou m ka remèsye w lè m rive. Yow, ou wè dèyè grenn pawòl sa menn, ou menm avèk fanm nan gentan zanmi, paske dèyè yon grenn pawòl konsa menn, se si ke l ap souri ansanm avè w. E menm si l pa ta ba ou nimewo a koz sa w ta di l la ta manke efikasite, depi w byen konn sa w ap fè a, w ap kontinye konvèsasyon avè l jiskaske li ba ou nimewo l, paske la ou gentan sedwi may li atravè jan w apwoche l la. Ok ti mesye, depi nou fè sa konsa menn ou pa ka pa jwenn nimewo fanm nan. Nimewo 2, di l yon bagay konsa. Yo te toujou konn di m nan lavi pa gen anyen ki enposib, men se jodi a m resi konfime l. Si l ta di w yon bagay konsa, avè m w ap pale la? Oubyen si l ta di w, kisa w konfime la? Kounye a ou menm reponn li avèk yon bagay konsa, M konfime ke jodi an se pa sèlman nan rèv mwen ke m konn wè bèl ti zanj sa yo. Si m di moun lakay mwen ke mwen sot kwaze avèk yon ti zanj ki pèdi direksyon l, yo p ap kwè m. Ede m silvouplè, jis ban m nimewo w pou m ka santi ke mwen s on moun beni. Yo, ki fanm ki p ap santi l flate avèk yon pawòl konsa menn? Imajine w menn, ou wè moun nan, nan pran pòz mande l yon enfòmasyon, epitou gade jan w sezi may li avèk yon grenn pawòl ke li potko janm tande nan zòrèy li pandan tout yon ane. Pandan tout yon ane li pa t janm tande yon pawòl konsa. Men, ou menm ou parèt ou fè diferans lan jis pou yon nimewo telefòn. Ou wè la menn, fanm nan p ap gen 2 oubyen 3 opsyon menn, se ba w nimewo l menn. Sa ou mèt kwè l an mwen patizan. Paske depi wè w fin di l sa menn, ou gentan pran may li lontan. E m toujou di nou sa nan tout videyo m yo, sa k pi enpòtan menn, pou lè w ap pale avèk yon fanm k ap rann ni ou menm alèz e k ap rann ni kè fanm nan kontan tou menn, se lè w gentan gen kontwòl may li. Depi w gentan gen kontwòl may fanm nan, kè l ap kontan epi ou menm w ap alèz. Aprè grenn pawòl sa menn, yow, ou pa bezwen menm doute, fanm nan pa ka pa ba w nimewo l vre baz. Sonje sa m di nou mesye, toujou modifye pawòl yo ok, paske chak andwa ou rankontre menn, se yon bagay diferan. Ok ti mesye, m sonje m te fè yon videyo, m te moutre kòman pou yon nèg apwoche yon fanm, si l wè l nan lari, enben nèg la itilize tou le 3 metòd yo yon sèl kou. Non, pa fè l konsa. De sa m di nou yo mesye, nou ka chwazi itilize yon grenn ladan l. Ok, pa neglije bay videyo a yon like si w renmen l, pataje l pou plis moun ka wè l, epi abòne pou plis videyo. Gang, gang.